Gadon vye peyi moun ap viv menn. Depi maten m sot nan lari menn. Men m antre, m pa antre a yon goud. M fini lekòl mwen menn, m aprann metye menn, tout bagay. Kounye a la m chita la m depoze CV tout kote. An yo pa janm rele m, m pa ka jwenn travay menn. A yon peyi menn, yon peyi. Moun chita bon depi maten m fè jounen grangou. M pa jwenn yon moun ki di m men 25 goud m ta menm achte yon pen menn. Hein? Kijan bon, kijan bon. Ok, m ta rive fè yon bagay ki mal la, m kenbe zam, ou pral tande. E sa m te gen pou m fè, e depi lontan, e san k te nan san m. Sa m pral fè la kounye a menn? Sa m pral fè la menn? Ah. Sa gen la chache, ah, epa w ap kriye menn? Ah monchè menn, m gen pwoblèm menn, m gen pwoblèm menn. Ah. Ki pwoblèm konsa menn? Pa gen anyen pou m fè menn. M pran lari depi maten, men kounye a m ap antre. Menm a 25 goud m pa antre, m ta menm achte yon pen m manje monchè. Ah wè, a yon peyi moun ap viv la menn. Ah monchè, chache travay menn, chache travay. Baz, e pa chache m pa chache tout kote menn, m ap mande travay menn, m pa ka jwenn. Bon menm yon djòb m wè yo bay moun bale lari la menn. M ale pou yo ta ban m bale lari a tou, yo pa vle non menn. Ah, e tout djòb ki genyen, gen baako, tout sa e djòb yo ye menn. Bon, ok, ban m di w, lè w di m baako a, m al kot patnè bò lakay la menn. Nèg la, li di m enskripsyon an, m poko ba l kòb la, li pa vle m travay avè l non. Kòman pou kòb la? Ou pa konnen enskripsyon e 1000 goud li ye menn. Kisa?